ta renmen depi yo timoun. Non, moun ki al nan relasyon avèl la, m pa Manzè alèz. Yon timoun. Ka, misye pa bezwen manzè tou. Ki timoun? Talè, talè, ki timoun? Sa k fè w wè sa? Sa k fè w wè l pa bezwen l? Kòm mwen poko gad video a pou wè èske si w pral nan relasyon avèk yon pwòp mennaj oswa moun ou pou wè si se konsa ke w ap sèvi avè l, l ap ba l dwèt. Fòk ou wè l ap ba l dwèt nan video a. Men se sa, gen dwa se sa manmzèl renmen. Manzè bay, manzè bay tout, manzè bay misye, manzè bay misye tout plezi mari madanm. Oh, m poko wè video a, fò m al gad video a Tout plezi. Ya, sa son, sa son moun, sa son pwofite l ap pwofite tifi an. Sa se pa yon, sa son vakabon, l pa bezwen tifi a. L ap pwofite misye tou wi, l ap pwofite misye de enèji misye tou. Oh, se sa. Lè papa manzè, lè papa manzè wè l pa t konn Eh, manzè fè konsa. Yeah, konsa. Wè, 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 wè sa k dwòl nan video a. Tande, patnè a li menm, li gentan konnen manzè pa fanm ni, manzè gen moun ni. L ap kouche manzè, l ap kouche manzè di e l ap fè manzè pale. Vwala. Ou konprann sa m di w lan? Epi l ap, l ap, wè, li fè manzè, l ap poze manzè yon seri de kesyon, epi li taye manzè di, li pa gen pas pou ki pou manzè menm. Mechanste. Vwala, men se sa m di w. Ou wè se w pwofitè. La, ben, l ap pwofite l menm. Madam, E ban m di w yon bagay, e misye p ap janm bezwen manzè ankò. Li p ap janm bezwen l. Menm menm mouche sa l pral fè avèl. Madam, eskize m wi, ban m poze yon kesyon madam. Èske w renmen lè gason fè bagay avè w di ou w renmen lè gason fè bagay avè w mou? Kisa w renmen? Li ka balanse wi. Li ka dous epi li di an menm tan wi. Mwen menm nòmal. Ya, li ka dous epi li di an menm tan like. W ap ba l yon bon kabann epi ou parèt. Tande m w ap ba l yon bon kabann. Ou tande fanm vanyan. Epi ou kouche sou vant li epi w ap pale nan zòrèy li. Ya, nòmal. Mwen menm pa gen pwoblèm a sa tifi a fè a, e nèg kap fè bagay a manzè ak nèvem menn. Non misye lèd. Non manzè manzè Misye lèd baz. Manzè pa sipoze rive nan nivo sa. Nèg la tifi a pa sou menm longè dond, Misye lèd baz. Misye lèd amò baz. Misye genlè pa menm moun legliz. A moun lal nan relasyon pa menm moun legliz. Se pwoblèm sa. Manzè alèz. E banm di w, wap gade nan plezi a, manzè ap chouchoute misye pa pike, ou gen pou wè patnè l ki planifye maryaj avè l la, nan menm nan mesaj yo wa di e 2 bèt kap pale, ou gen pou wè l pa menm di l yon ti bebe menm. Misye di konsa èske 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 l janm voye konsa, li di non. In a quarter mile, merge onto I-95 Li di li pa janm voye konsa. Mwen menm remò m, remò m se figi misye baz. Figi misye, li pa Misye lèd anpil guys. Ah pa pale konsa mesye, nou pa gason pou nap pale de vizaj nèg la mesye, kite kite bagay sa mesye. Kite bagay sa, pa pale de bagay vizaj nèg la. Dayè nèg gason li ye. Ou renmen manti monchè, bon lèd yo pa di l lèd menn, bon Men mezanmi, antouka lè nou pral nan relasyon avèk moun yo, nou konn ki moun nou pral nan relasyon tande. Mesye, ou konn sa fè, pa pale de bote misye mesye, misye byen travay manzè, misye byen travay manzè, l pran sanl, li pran tanl, li maltrete manzè, ou wè apre taye sa, manzè pa ka pa dòmi. Apre bèl taye sa manzè pa ka pa dòmi. Li pa ka pa dòmi non. Kalite li sou. Mesye, men nan sans nou la, se pa pou lèd map pale. Map pale de, wap gade ti fizik manzè avèk nèg la, ou wè de bagay diferan. Oh mezanmi nap fèm al gad video a, nap fèm anvi gad video a, kote video a baz. Kòmsi manzè sanble. Mesye manzè pa Mande pou video. Ey manzè pa gen vibe timoun non nan video a manzè pa fè bagay yo tankou timoun kap fè sex non. Non li pa gen vibe timoun menm manman manzè menm manman menm manman manzè manman manzè sipoze pran yon etid de video sa poul bay papa manzè yon plezi. Epi lè papa ap gadel wèl pat janm te konn bay madanm li Tande frèm papa manzè fè papa a wont nan bagay la manzè wè manzè bon pèdi a kounya kòman l ta pral fè avèk nèg sa nan mariaj la. Papa pa pale de pèdi. Cheri. Pa pale de pèdi. Bon pèdi a, bon pèdi wi. Manman manzè, tande, manman manzè avèk papa manzè yo sipoze pran san yo pou yo gade videyo a pou yo pran leson manzè ba yo a pou yo wè yo pat janm te konn fè bagay e manzè k konn fè bagay. Kounye la pou papa a li menm li konn kòman poul frape manman pou manman konn kòman poul bay bagay paske manzè. Yo di ti eleman konn jere wi, gwo ti eleman sa. Non li konn jere, misye konn jere. Mwen pa wè nèg gen bann konsa non mesye, yon nèg kap leve bwat nan Amazon pa ka gen bann sa non mesye. E sa m di, moun ki gen ou Ozetazini la kote w ka pran tout bagay sa yo. Ou pa gen kapasite sa pou w ap leve bwat nan mouda w pa gen bann non mesye. Misye gen yon bann nan moudal mesye. Ah! Jan fanm sa mwen lap goumen. Sèl gason ayisyen yo ki ka fè bagay sa, gason Li gen bèl bagay, li gen bèl bagay mezanmi. Rayi chen an di dan l blan, rayi chen an di dan l blan, li gen bèl bagay. Kounya la mari w Rayi chen an di dan l blan, li gen bèl bagay. Fanm lazil. Eske mari w ap tande? Non, misye bon bagay nan jwèt la. E menm yo menm nan. Moun nan ki gen apèl sa, mete sou mute. Moun nan gen apèl la, mete sou mute. Depi l gen bèl bagay, li pa bezwen bon gason. Depi l gen bèl bagay, mete sou mute. Depi l gen bèl bagay, li pa bezwen, m pa bezwen, li pa bezwen bo gason pou mwen. Manzè èske mari w pap tande sa sou rezo a la kote w ap felisite yon nèg ki gen bèl manch? Bon, l genyen l vre. Menm yo menm nan, menm yo menm nan. Non, misye genyen l, Se pa sa m di w, èske mennaj ou pap tande w? Bay mennaj sa l ap pale m nan la. E menm yo menm nan, wi, baz. Menm yo menm nan. Kounya la. N ap pran zen abòne avè nou mesye. N ap pran zen abòne. Ki moun sa? Telefòn li ap sone wi. Kounya la si w ta jwenn, si w ta gon nèg ou ta wè nèg la l ap felisite yon fanm ki gen bèl bouda, ki gen bèl bòbòt, sa ap ba w pwoblèm. Non men nèg la li gen bagay la vre oblije. On kesyon m poze w reponn wi ou non. Yo mete l deyò, yo mete l deyò legliz. Èske nou wè sa enpòtan? Yo mete l deyò lakay li, yo mete l deyò legliz la. Sa pa enpòtan. Oh, yo pa dwe fè sa. Men mwen. Kote w jwenn nouvèl sa? Kote w jwenn nouvèl sa? Sa yo fè l la? Sa yo fè l la? Li fè tèt li oubyen yo fè l? Non men yo pa dwe banm di w pawòl men yo gache vi tifi an plis la tou wi. Wè tifi sa li pa gen dwa janm ok menm non. Se swa Nèg ki Se sa. Se sa pa fè lè medam yo pale E fiyanse an li menm, li gen dwa ti nèg yo pa bon. Fò nou kontwole sa. Fiyanse an ka siside tèt li wi. Kòman fè lè yon nèg di. Lè n ap pale la, mwen menm wè gen moun k ap pran plezi nan bagay sa, tifi an ka tiye tèt li. Talè, talè, M pa pran plezi nan sa. Oh, fi a pa yon nèg ki t ap mouri. Mwen menm tou wi, paske m pa konn lavi m. M pa pran plezi nan fè bagay fanm ditou. Non nèg ki t ap konyen nan, li pral jwenn nèg ki t ap konyen nan. Mezanmi. Non, pa di sa, li ka tiye tèt li, an pa bouch, sa fè mal Se mennaj la t fè sa, se mennaj la t pran videyo a t mete l sou stati fè moun yo bagay. Patnè a ka touye tèt li tou wi. Mwen pa janm antre nan afè bagay moun fi, paske m pa konnen vi m demen. M pa konnen vi m, m pa ka montre nou sa m pa gade. Talè, ant fiyanse a avèk nèg la, aktris ka mouri. Fi a p ap gen anyen non, e nèg e fiyanse a k ap mouri. Mezanmi, nèg lan wi ki ka siside tèt li, ki ka fè stroke wi. Mwen menm tifi an ka tiye tèt li ok. Tifi an ka tiye tèt li ok. Pou timoun li. Wè banm di w pawòl li leve legliz banm di w pawòl zanmi pral kòmanse imilye li. Kibò fiyanse an leve talè talè kibò fiyanse an leve. Mete m atè nou stop m sot travay. Mesye imilye l imilye l pou kisa mesye mesye imilye l pou kisa imajine w moun nan gen pwòp vi l mesye sa se vi l. Ou konn ayisyen tankou se vòlè tifi an vòlè la men senpleman mwen menm Non tifi a li dwe Manzè banm di w bagay banm di w bagay manzè pa fè anyen ki dwòl non manzè pa fè anyen ki dwòl non. Se pa paske lap fè sèks lan se pa paske lap fè sèks lan men se istwa a. Ba on milyon dakò. Se istwa a men. Ou rete la ou fokis sou sèks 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 e pa sèks lan se istwa a. Kounya la ou imajine nèg lan, nèg lan li gen tout konsa nan yon relasyon. Ou pa konn ki sakrifis nèg sa fè pou fanm sa. Ou pa konn ki imilyasyon. Kounya, kounya w se pa ti boule bat li fèl sa, ya. Kounya ou gen se pa. Nenpòt gason ki nan bagay sa, e madichon genyen, nenpòt nèg ka pran nan kou sa, mesye. On malè pandye. Poze, ki laj demwazèl la? M tande 22 ans. Yo nan 22 ans, m tande timoun. Ou gen pou wè misye, ou gen pou wè misye k fèl fin lekòl, sak dwòl la ou gen pou wè misye k fèl fin lekòl, Wi, Ou wè misye nan inivèsite, ou wè misye bagay, e sak gen dwa dwòl lan mesye, gen anpil bagay nou pa konnen de istwa a, Zanmi voye kado nan live la, voye kado, tapote live la. Ou wè misye nan medsin. Ranpli nan live la. Si m pat dekonekte, si m pat dekonekte kat mwen, si m pat dekonekte kat mwen, m tap voye yon bagay ba ou la. Tande m, tande m, tande m. Sa ka rive, Ou pou wè misye. Sa ka rive nan relasyon sa la, e misye tap peye lekòl, Misye fè manzè fin lekòl, misye fè manzè fè Ou fè m pat jwenn nèg sa Ou pa janm jezi. konnen non, ou pa janm konnen non. Wi, sa ka rive misye fè tout bagay sa yo, men mwen menm menm, ke pe enpòt m te fè l, m pa t fè l. Jan bagay yo vini Men kounya m ta jwenn yon nèg ki di konsa l ap fè 10 ans mezanmi l pap di l pap mande m sèks, m tifi wi. Mezanmi bon mwen menm kote m tap kapab Koman pou m m pa di gon sèm ki pran nan sa Ou tap fè menm bagay la. Gon sèm ki pran nan tenten sa guys. Fanm bon yo tap fè menm bagay la. Sèm nan tounen al marye a misye Ayiti chak kou sèm nan rive misye ap di yo m pap manyen w si m manyen w la bib ap fache ala de krèk e pa mwen menm. Ou jwenn yon nèg pou l di 10 ans pou w pa avè l pou l pa janm manyen w oh. Epi l ap okipe w l ap ba w manje l ap ba w bwè. Nèg sa ap okipe w l ap ba w manje. Pa gen nèg sa yo ankò non. Sere Bon mwen menm, bon, bon mwen menm, e bon mwen nan diskisyon m sou sa. Lè wè m fin fè pil diskisyon, nou fin pale anpil, aswè m pral manyen w pou m wè kòman w ap kanpe. E lè a mwen menm m prè pou m ba w pi bon taye a. Ou pa ka refize m nan moman. E lè a l pi dous tou. E lè a l pi dous tou. Wi, mwen menm moman m fin diskite. Nan moman m fin diskite, e lè a mwen menm mwen sou sa. Pandan m gentan fin fè pil diskisyon m nan la de twazè tan pa pase, m sou sa mwen menm. That's right. E lè a bay la E nou menm. menm ki fè lavi a konplike. Lavi a pa konplike, guys. Ou nan kont a madanm ou, vini ou vini, pran l sou bouch, cheri, eskize m, epi pouse l sou kabann nan, leve de pye l anlè, ba l bwa. Ba li. Ah, epi sa fi a pral leve, fi a pral fè pi bon manje a pou ou. Tout pa nan pil kanpe. Fanm ban mwen wi. Fanm ban mwen m gen yon kesyon pou ou. Si se ou ki te nan plas sa, nèg lan di konsa l ap pran 10 an bagay. Kisa w t ap fè? Kòman? M pa tande kesyon an non. Si se ou ki te nan plas sa, jan w te di talè an, nan 10 an san fè sèks lan, kisa w t ap fè? Oh non, m pa t ap rete. Oh, ki koze sa? 10 an, 10 an san fè sèks. 10 an fè, oh non monchè. Ou t ap fè ti patcha tou deyò, ou t ap fè ti patcha tou deyò. Non, non, m t ap kite, non, non, m t ap, m pa, m pa, ban m di w, se pou, wè sa m pral di an, m pral di nou pawòl la, mwen jire sou 3, sou pitit mwen, m pa janm cheat sou gason. Depi w pa, depi w pa match mwen m kite w. Wè m jire sou tout fanmi m pèdi. Se sa l ye cheri. M pa janm cheat sou gason. E le jou m kite w, m kite w pou lavi. Ou p ap janm gen pwoblèm avèk gason. M pa nan cheat sou ou. Depi w fè m yon bagay m ap kite w. E jou m kite w tou m fini avèk ou m pran yon moun, m p ap cheat sou ou. M pa gen kè pou m pa ka jere de nèg tou anyway. Paske w ap gentan wè sa nan mwen. M pa kapab. M tande moun k ap di. Moun k ap di manzè pa fè anyen mal. Non, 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 m pa ta ka sèmante sou pitit mwen. Non, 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 m pa t ap sèmante sou pitit mwen, pa fè sa. Bon, mwen fik sèmante sou devan yo deja, m pa kwè nan fanm papa. Oh non, enben bon, I don't know, not me. Ban m di w pawòl, depi m wè mesye, si nou pa kwè nan fanm, mesye, kisa n ap fè, mesye? Nou pral pran gason, mesye? Ah, e pa sa yo di w non, e pa sa yo di w non, frè m. M pa kapab. Fanm frajil. Se pa blèm mwen blèm moun ki cheat sou gason yo tou non. M pa blèm non, se mwen menm ki pa kapab. Kounya la ou pa blèm tifi an. M pa kapab. M pa blèm yo. Paske ou pa konn sa moun nan li menm, ou pa konn sa se vi moun nan. But mwen menm, mwen pa ka cheat sou gason. Depi w fè m yon bagay, m ap kite w. E sa fè li fasil pou m kite yon moun. Tout nèg ki pa kwè nan fanm se pou y al pran gason. Vin a di non, se fanm wi ki te fè m yon bagay ki fè m vin masisi manti. Non mwen m pa bay manti. M pa tap jere sou pitit mwen. M pa tap fè sa. M pa, m tap di w m pa fè l m fini. M pa, m pa ka fè l. Yo pa kwè nan fanm e fanm yo pa kwè nan gason. Al lage kò w nan men yon fanm, lè w wè ni trennen nan mouda yon machin tou l ap trennen atè. Enben, se youn pa kwè nan lòt wi li ye mezanmi. Se youn pa fè lòt konfyans. Mesye banm di nou bagay mesye. Nou pa ka ap desann fanm yo pou n ap leve tèt nou. Bagay la.